Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò, Cuisine Olanda ki rantre nan kay la jodi a avèk yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a, kisa m pote pou nou? Mwen pote yon pòmdetè o fas pou nou. M pral prepare l, nou wè sa se 4 pòmdetè mwen genyen. Mwen te lave yo, m mete yo byen kuit avèk sèl, yo tou kuit la. Kounye a n ap gade sa se vyann moulen mwen genyen, m pral prepare fas pou m fè pòmdetè lan, mes amours. Nou pa gen twòp ide de sa m pral fè a, men jis rete branche, gade videyo a jiska lafen. Sa se 3 mòso piman mwen genyen, yon wouj, yon vè, yon jòn epi yon mòso zonyon. Epi nan tas sa nou wè m gen yon ti tas farin epi nan sa mwen gen yon farin chapelye. Si ou pa genyen l ou ka itilize bonbon sèl pou fè poud la. Sa se sèl mwen genyen pou mete ladan li. Epi sa se 2 grenn ze mwen genyen. N ap gade la nan plato sa, nou wè mwen gen yon ti poud piman dous, yon ti poud kiri, poud origan, epi mwen gen yon ti pèsi rache, epi mwen genyen epis blende, epi yon mòso sitwon, mes amours. Kounye an la, m ap rache piman dous mwen yo, m ap koupe yo piti pou m al prepare fas la, pou m prepare pòmdetè la. Pandan m ap rache yo a, m ap remèsye nou chak ki abòne a chanèl la, ki like, ki kòmante. Si w nouvo sou chanèl la, mwen swete ou byenvini. Mwen swete tou pou w abòne, pou w like, kite yon kòmantè pou mwen. Pa ale san w pa abòne. Epi ankò, gen anpil bèl videyo ki enteresan sou chanèl la, ou ka al gade yo. Kounye an la, m ap rache zonyon m pou m prepare fas mwen. M gentan fin rache yo byen fen. Kounye an, m pral prepare fas mwen pou pòmdetè la. Nou wè sou dife a, sa se pwelon mwen mwen genyen. Mwen ajoute yon vye ti lwil nan pwelon an. Kounye an la, mwen ajoute zonyon an avèk tout piman dous la, m pral mikse yo ansanm. Rete branche mes amours, n ap wè kòman m prepare tout ti detay yo. Gade videyo a jiska lafen epi w ap konprann, epi lè w ap fè l tou, si w konn fè l deja, ou ka di m si se konsa w konn fè l, si w poko konn fè l tou, al eseye ou p ap regrèt. Kounye an la m ap mikse zonyon mwen, nou wè kòman. Epi kounye an sa se tout medikaman m te gen m ap ajoute ladan, epis mwen m ajoute, epi ti poud ti pèsi mwen mwen genyen, epi tout lòt ti medikaman yo mwen fè tout fè yon sèl, mwen ajoute yo ladan l. M ap mikse l kounye an. Nou wè kòman m ap mikse li pou tout jwenn avèk li. Kounye an la m ap ajoute yon ti sèl ladan li, men ni. Li byen santi bon sou dife a. Mwen ajoute yon ti sèl. Kounye an la m pral mete vyann mwen ladan pou m mikse tout fè yon sèl. Men ni, nou wè m ap mikse pou tout jwenn avèk li. Sa se bout sitwon m te genyen an. Kounye an mwen pije li pou m pran ti ji a, mwen mete sou vyann lan. Mwen toujou mete ti sitwon ladan yo. Epi sa se ti bè mwen genyen, mwen toujou renmen prepare fas mwen pou mete ti bè ladan l tou. Kounye a la, sa se yon sòs piman mwen genyen. Li pa pike ditou, li tankou yon sòs tomat. Si nou wè m mete 2 kiyè, nou pa bezwen pè, li p ap pike ditou ditou. Kounye a la, m pral mikse tout ansanm. Nou wè kòman m ap mikse l. Byen santi bon, mes amours. Se wè pou nou ta wè. Ok, men li sou dife a la, nou wè li, vyann nan toujou gen yon ti dlo ladan l, epi lè w lave l tou, li toujou gen yon ti dlo. M ap kite l seche, byen seche sou dife a. M pral pou pòmdetè lan kounye a. Jan m te di nou an, pòmdetè la, mwen te gentan bouyi li avèk sèl. Kounye a la, m ap kale pòmdetè mwen, epi m pral kraze pòmdetè lan. Mwen gentan fin kale pòmdetè lan, kounye a mwen itilize yon fouchèt, m ap kraze pòmdetè la byen rapid. Mwen gen machin, mwen te ka pran machin lan, men pou si ou chwazi fè l ou pa gen machin, pou w pa konnen paske ou pa gen machin ou pa ka fè l, mwen itilize fouchèt la jis pou n wè kòman m kraze l. Epi, kounye a sa se vyann lan ki gentan fin seche, byen santi bon sou dife a. M pral etenn dife vyann lan kounye a pou m al fin prepare pòmdetè la, mes amours. Ok, kounye a la, pòmdetè la fin kraze, sa se yon ti sèl m ap ajoute ladan l toujou. Se pa paske m pa t met sèl, men lè w bouyi pòmdetè la, anndan gen dwa pa twò jwenn sèl, ou ajoute yon ti sèl. Kounye a mwen mete yon ti poud piman dous ladan li pou ajoute ti gou nan pat pòmdetè la m pral fè a, epi yon ti poud kiri. Kounye a la m ap mikse tout ansanm. Nou wè li kole kole mes amours. Se konsa m pral prepare l byen gou. Kounye a la m pral itilize men mwen, men mwen tou pwòp, mwen lave l epi m pase alkòl nan men m. M pral itilize men m pou m peze pat pòmdetè la, pou m fè tout jwenn avèk sa mwen mete ladan l yo. Lè w ap fè l, gen diferan tip de pòmdetè. Gen pòmdetè ki vrèman sèk. Si pòmdetè la sèk anpil, ou ka ajoute yon ti lèt ladan l. Konsa tou, si pòmdetè la li kole anpil, jan m fè a, ou ka ajoute yon ti farin ladan l. Pa m nan vrèman kole, mwen ajoute yon ti farin ladan li. Si l sèk, ou ka ajoute lèt ladan l, mes amours. Kounye a la m pral itilize pat la, m pral plati li, epi sa se fas mwen an ki te fin prepare, mwen mete l nan yon bòl byen santi bon. Nou wè, epi m pran yon ti farin kote m nan tou, pou pase ti farin nan pla men ou avan ou manyen pat la pou l pa kole twòp nan men ou. Kounye a la m pran yon ti mòso, m ap plati li. Men ni, m ap plati li, epi pou mete fas la anndan l, pou m pran le swen pou m plwaye li, epi rete branche. Men ni, m ap mete fas la ladan li, anndan l, epi m pral plwaye l tankou yon pate. Men ni, nou wè kòman m ap plwaye, pran le swen pou n fè li. L ap sòti byen nòmal, men fòk ou gen bon ti pasyans, ok? Nou wè sa se premye a m fin fè. Mwen p ap rete montre nou tout sa m ap fè yo, men m ap montre nou yon lòt ankò. Mete l la, kounye a la m ap fè yon dezyèm. Ok, m ap mete fas la anndan l toujou, kounye a m ap plwaye li, m ap fè menm pwosesis lan pou tout lòt yo. Sa se dezyèm nan. Ok, kounye a la, men farin mwen, farin chapelye a, jan m te di nou an. Epi mwen gentan fin prepare pòmdetè la, fas la anndan l, ki se pòmdetè o fas. Epi ze mwen te genyen, mwen kase ze yo, mwen bat ze a nan yon bòl. Epi m pral pase pòmdetè la nan farin lan. Nou wè kòman m ap pase l nan farin nan. Jan m di w la, pran san w pou fè l. Mwen mete yon lòt, m ap pase l nan farin nan, m ap pase tout nan farin nan. Apre sa, m ap pase yo nan ze a. Apre sa, m ap pase li nan farin chapelye a. Ok, kounye an la m ap pase yo nan ze a. Nou wè kòman m ap vire l nan ze a. Byen lantman. Kounye an la, men ni nan lòt farin nan, m ap pase l ankò. M ap fè menm pwosesis lan pou tout lòt yo, mes amours. Ok, men tout, kounye an m fin pase yo ni nan farin Frans, ni nan ze a, ni nan lòt farin chapelye a. Kounye a la, m pral mete lwil mwen cho pou m mete pòmdetè avèk fas lan fri. Li vrèman gou, mèzamou. Si w fè l, w ap jwenn rezilta a byen kòrèk. Pa bliye mèzamou, abòne silteplè. Pote yon ankourajman pou mwen, kite kòmantè, di m si w konn fè l deja, epi tou si w poko konn fè l, ou p ap regrèt. Kounye a la m gentan vire yo bò, nou wè yo byen jòn sou dife a, yo santi bon, yo bay anvi a manje. M ap envite w, gen anpil bèl videyo sou chanèl la, al gade yo, ou p ap regrèt. Ok mes amours, se tout videyo sa m te pote pou nou jodi a. Nou wè kòman rezilta m nan sòti byen bèl e byen santi bon. Ou ka prepare ti pikliz ou pou manje avèk li, ti salad ou pou manje avèk li. W ap jwenn rezilta byen nòmal, byen gou, byen santi bon. Se tout ti videyo sa Cuisine Olanda te pote pou nou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine.